Madi premye septanm 2015, nou deja nan dezyèm sòti edisyon Louvri Je w pou semèn nan. Nou toujou kontan pou n pale avèk de moun nan tout sektè pou ke nou konnen pi byen kisa k ap fèt anndan peyi an, kisa ki de nèf, èske gen de bagay tou ki ap pase ke nou pa okouran de yo. Enben, nou pral kòmante kesyon politik toujou aprè rezilta eleksyon 9 out yo avèk youn nan kandida a la depitasyon sou la banyè de Fizyon Sosyal Demokrat yo oubyen Fusion des Sociaux-Démocrates. Se byen Cifran Michel ki se kandida a la depitasyon sou banyè, jan nou di, Fizyon, epi ki se direktè lekòl tou ki pote non enstitisyon miks Cifran Michel. Mèt Cifran, nou salye w, nou kontan pou n avèk ou. Alò, se yon onè pou mwen salye dabò popilasyon ayisyèn nan, d'une manière générale, ki ap soufri jodi an. Yon fason tou pou mwen salye popilasyon nan premyè sikonskripsyon Pòtoprens, kote ke mwen menm mwen kandida sou banyè Fusion des Sociaux-Démocrates Haïtiens, jan ke w sot di l talè a. E mwen salye kameramann nan, mwen salye w mesye Dessources pou travay serye ke nou ap fè anndan sosyete ayisyèn nan, spesyalman telespektatè chèn 60 yo, e PDG chèn sa a tou ki kanbyen menm ap fè dè travay, dè travo sosyo anndan sosyete an, ki petèt kanbyen menm pral kontribye avèk yon lòt chanjman ke n ap goumen pou ke peyi sa a li menm, li kapab rive sou yon lòt ray. Alò, non pa m, se Cifran Michel, direktè fondatè, jan ke w sot di l, mesye Dessources, direktè fondatè enstitisyon miks Cifran Michel, k ap desèvi popilasyon ayisyèn nan depi plis ke 20 tan. Depi plis ke 20 tan. Donk, nou pa fè sèlman politik, nou fè sosyal. E dayè, nou make pwen nou, nou fè tout vi nou nan sosyal e nou kondane pou nou kontinye akonpanye popilasyon ayisyèn nan nan lojik sosyal la. Ok, mèsi, Mèt Cifran. Donk, nou konnen ou te nan eleksyon yo kòm kandida depite, e pèdan, ganyan, oudimwens anpil lòt moun ap di pa t gen eleksyon. Ou menm, ki pozisyon w? Bon, fòk mwen di ke o nivo de premyè sikonskripsyon Pòtoprens lan, kòm nou kapab konstate l, pa t gen eleksyon ditou, ditou, ditou. E nou kapab di l, se ann Ayiti menm pa t gen eleksyon. Gen plizyè kamarad ki di l se t on similasyon ke l te ye. E nou aksepte l. Gen moun ki di l maskarad, gen moun ki di se on similasyon, men se on similasyon. Men aprè 12 janvye, genyen anpil tantativ ki fèt nan yon seri de lekòl, dou nan enstitisyon miks Cifran Michel, nou fè tantativ lan plizyè fwa pou nou moutre timoun yo kisa similasyon, kisa sansiblite, kisa ki yon 12 janvye. Se menm jan Konsèy Elektoral Pwovizwa a ki te genyen ladan l, ki genyen alatèt li mesye Opon, kanbyen menm li fè yon similasyon. Li fè yon similasyon pou l montre ke 25 oktòb, men sa l pral fè. Sa w rele similasyon? Teyat, yon sòt de teyat. Yon sòt de teyat, toutafè. Imajine yon bagay epi toutafè, toutafè. Se yon fason ke misye fè pou l di ke men sa ki kapab pase le 25 oktòb. Men malerezman, popilasyon an entèlijan. Popilasyon ayisyèn nan trè entèlijant e li di sèt fwa si li p ap pran nan kou sa a. E fòk mwen di ke mwen menm mwen viv eksperyans lan nan premyè sikonskripsyon kote m kandida a, popilasyon an vrèman enève kont sa ki fèt lan. Paske menm lè w ap vòlè, li toujou mande pou w veye mèt kay avan w vòlè. Ou pa ka antre konsa epi pou w pran tout sa t anndan kay lan devan mèt kay lan. Sa vle di, lè w gen yon konsèy elektoral pwovizwa jodi an k ap òganize yon eleksyon anndan yon peyi, l ap òganize l pou kiyès? Se pou dabò lè pati politik, answit lè kandida. E jodi an nou menm kandida, toutafè, nou menm jodi an kòm kandida, nou di pati politik yo, se yo ki te drene nou nan eleksyon. Se yo ki te di nou ann ale nan eleksyon. Nou menm, kòm de fèt, kòm militan de pati politik e kòm kowòdonatè yon estrikti politik tankou Fusion des Sociaux-Démocrates Haïtiens, ki gen yon pwogram si rich, ki ap fè yon travay kolosal anndan sosyete ayisyèn nan, via l'éducation par la politique, mwen menm mwen panse ke jodi an la a, nou menm kòm kandida ki anbake, ki swiv le ton, ebyen pati politik yo genyen pou yo di yo pa dakò l, menm jan ke nou menm kandida nou di nou pa dakò l. Paske nan premyè sikonskripsyon an, imajine w genyen 14 sant de vòt, 250 biwo. Ou gen yon konsèy elektoral pwovizwa ki mete yon trak sou yon nèt, pèmèt mwen di se yon trak paske li pa siyen. Wi, rezilta a, w ap wè yo mete ladan ni sou yon pwosè vèbal sou 250. Sa vle di, yo anile l. Nou konprann sa paske nou te gentan kouri rele anmwe pa gen eleksyon e kòm de fèt, yo aksepte l. Men kòm ou konprann tou, pou nan depatman Lwès lan, kote ke nou ye la jodi an, pou genyen 20 komin, gen 20 sikonskripsyon, e ke li elimine nan 6. E pou di m eleksyon sa w pral kenbe l nan Lwès. Menm jan w elimine l o nivo de Latibonit, ou sipoze elimine l o nivo de Lwès. Fò nèg yo gen kouraj. Men èske la tou nou pap tonbe nan anilasyon, vire tounen chak depatman, jiskaske nou fin anile l nèt? Mwen m panse ke kèlkeswa jan eleksyon sa yo pa ka kenbe. Mwen m regrèt sa pou peyi an, m regrèt sa pou peyi an, nou nan yon konjonkti kote ke ouvèti dè klas se nan kèlke zè, pou m pa di jou. Jodi an nou pa kapab rive la. Ou konprann? Men sepandan, eleksyon sa a, si w ta konsidere, se tout depatman yo ki viktim. Wi, men Ti Fran, mwen menm pou mwen la, m panse si chak grenn moun ap mande anilasyon eleksyon pa depatman, nou pral rive nan yon kawo la, nou ka rive nan yon enpas ki vrèman difisil pou nou. E entènasyonal la, li di li pa gen eleksyon ki pral fèt ankò, ke eleksyon ki pral fèt pou prezidan ap tou yon dezyèm tou, men kòman nou wè sitiyasyon sa a? Bon, mwen menm, pou m reponn ou kesyon sa a, m ap eksplike w, m sonje an 2004, lè Aristide ta prale, entènasyonal lan te di pa gen anyen ki pou fèt ke la continuité de la démocratie. Se sa l te di. Koudeta pa ladan l. E koudeta pa ladan l. E nou pa t pran anpil jou, nou te wè ke se menm entènasyonal lan ki te vini, ki ta pral ranvèse Aristide. Jodi ankò, nou gade nou, kominote entènasyonal lan, se menm li menm ankò, ki vini sou tèren an la, swa a tit dobsèvatè, oubyen kòm moun k ap finanse eleksyon, etsetera. Men li gen yon bagay pou nou klè ladan l. Se diplomasi k ap fèt. Se pa paske yo aksepte eleksyon, se pa paske yo konsyan gen yon eleksyon ki te reyalize an Ayiti. Kominote entènasyonal lan li klè e li p ap pèdi. Men ke eleksyon fèt, ke l pa fèt. Si nou menm kòm popilasyon ki viv similasyon an, nou di ke nou pa dakò l, blan tou prè, il suffit ke li wè gen yon majorite de nou ki aksepte ke l pa bon, epi blan touswit li pral di, en, halte la. Sa a pa bon, an nou eseye chanje l. Men sof ke lè l pral vin chanje l, li pral vini pou l akomode sistèm nan, pou l di bon, men kijan nou ka fè l, gen tèl depite, li menm, kòm yo te obsève ke depi nan tèl sikonskripsyon eleksyon te byen pase, yo ka kenbe l. Yo pral vini yon fason kanmenm. Men, se si n ap arive vè lannilasyon konplèt de eleksyon sa yo. Èske w pa panse anilasyon sa pral mennen yon tranzisyon nou pa ta swete, anpil moun? Bon, nou pa ta swete l paske nou menm a lenteryè de la fusion, Nou goumen anpil e popilasyon ayisyèn nan de jou an jou l ap rann li kont ke jodi an nou kontribye anpil pou peyi sa a gen ti stabilite ke l genyen an. Li se paske fizyon li menm fè yon depasman, yon depasman de swa pou ke yo kapab pèmèt ke popilasyon an li rete nan trankil li pandan dèzane. Se sa ki fè ke nou te antre anndan gouvèneman an. Men nou te konnen tou konsèy sa a te gen anpil soupson sou li, nou te konnen. Sof ke nou te konnen ke yon moun ou kapab toujou fè yon erè epi aprè ke ou korije erè a. Opon nou tout te konnen kiyès li ye, men nou te kapab di kèt pou sove peyi an petèt nou kapab gen yon konsèy elektoral pwovizwa ki pral eseye atire n konfyans. E mwen menm si Fran Michel, a plizyè repriz, m eseye toujou ap nan konferans de près ke m bay, nan rankont mwen menm avèk laprès, m ap voye chapo ba pou Konsèy Elektoral Pwovizwa lan ki ap fè de travay trè serye anndan peyi a. Men sepandan, mwen regrèt enfiniman, m regrèt paske m pa t panse sa pou Konsèy Elektoral Pwovizwa sa. M pa t panse l. Jodi a, a ki nivo nou kapab di Fusion wè kesyon eleksyon yo, rezilta yo sot di l la, donk nou pou anilasyon total de tout eleksyon yo, èske nou prè pou ke yo ta reyòganize eleksyon nan tout peyi an pou e depite, senatè e lè prezidan ou ankò kolektivite yo 25 oktòb, ou di mwens kisa? Nou gen de pozisyon nou pran? Bon, mwen menm, m kab reponn kesyon an an 2 ang. E, premyeman, m kapab di kòm kowòdonatè depatmantal Lwès Pati Fusion ki chita a plizyè repriz avèk dirijan pati an, sekretè jeneral e prezidant pati an, ki montre vrèman yo sou pozisyon anilasyon. Yo sou pozisyon anilasyon, paske dan un premye tan nou te di CEP an pou li te fòme yon komisyon devalyasyon pou evalye eleksyon an kote ke li te byen pase yo e kote ki te mal pase yo, ki te kraze yo, dou premyè sikonskripsyon se youn pou yo te anile l. E gen plizyè korespondans ke nou ekri avèk Konsèy Elektoral Pwovizwa, malerezman se an ven, li pa fè repons avè yo, fò de tout sè rezon nou oblije mande anilasyon eleksyon an sou tout peyi an. Men kounye an la, Pati Fusion li menm gen pozisyon pa l. Men si Frantz Michel etanke kandida, menm jan avèk tout lòt kandida ki jounen jodi a pa dakò avèk eleksyon an, nou di ke li pa onèt pou nou patisipe nan yon eleksyon kote ke nou konnen deja popilasyon ki avè nou an pral pran ling, pral kouri tout ris yo an ven, paske gouvèneman ki la li klè, li bezwen 24 senatè, li bezwen 80 depite pou ke yo fè tout sa yo bezwen anndan peyi a. E ke nou menm, kòm moun k ap sèvi peyi n depi nan anfans nou, nou ap viv sou sòl sa a, e depi plis de 20 tan, n ap sèvi peyi an tant o nivo edikasyon e politik, ebyen nou di nou pa kab patisipe nan yon eleksyon pike kole. Se sa ki fè, jodi an, pou ke peyi an kapab avanse, nou di il faut que d'abord Konsèy Elektoral Pwovizwa ale. Konsèy Elektoral Pwovizwa ka ale demen maten, poutan nou pa gen yon tranzisyon. Men dèfwa ou konnen nou gon bagay wi dèfwa plis moun nou genyen nou nou dakò pou yo ale yo nou toujou pa gen ranplasan vre, nou toujou pa gen de preparasyon ke nou fè pou nou fè yon dezyèm bagay. Bon mwen m panse ke se Le pli souvan se jan blan li menm li sezi pwoblèm nan. Men kiyès ki ba l Le pli souvan. Se nou menm ki ba l Bon, tande, nou gon peyi ki pa pwodui. Nou gon peyi vant nou pa depan de nou. Nou ap pale de souverènte men nou pa yon pèp souvren vrèman. Si n ta konsidere sa mo an vle di. Sa vle di nou twò depan de leksteryè, sa pèmèt ke blan li menm, lè l vini l antre kò li, ou oblije mea culpa avè l, Ou oblije kolabore ansanm avèk li. Men se pa paske, sitou nou menm anndan Fusion, nou pa pran dikte nan men blan, nou pa pran nòt nan men blan. La sèl choz, nou gon travay edikasyon politik n ap fè anndan peyi an pou nou wè kòman nou kapab sansibilize le maximum de pèp posib, de moun posib, pou nou kapab arive vè on lòt peyi. Dakò? Sa vle di peyi sa a li menm, nou konsyan ke li pase nan men plizyè moun ki pa t janm gen pwogram, jiskaprezan ki ap goumen anndan peyi an, san pwogram, yo pa gen yon rèv pou jenès ayisyèn nan, yo pa gen yon bagay yo abitye fè anndan peyi an deja kòm yon egzanp pou jenès ayisyèn nan li menm ta di ke li pral sèvi avèk yo kòm dè modèl. Men nou menm alenteryè. Kòman? Fòk gen yon nouvote. Wi, se la nou menm nou bezwen rive paske n ap batay pou ke veritableman peyi an li pran yon lòt ray avèk yon lòt lidèchip ki kapab pèmèt ke nou genyen de moun nèf k ap dirije peyi an, ki pa de grenn 5, ki pa yon seri de moun ki ap defann pòch yo, k ap defann ti fanmi, k ap defann blan an tou, paske gen moun ki anndan peyi an la, kèlkeswa jan, yo oblije, yo kondane pou yo defann blan an, paske jou yo pa chèf, jou yo pa chèf se penitansye oubyen blan an vin pran yo. Sa vle di moun sa yo, yo oblije chak jou ankò, y ap goumen pou yo kenbe statu quo an, pou yo kenbe chèf lan nan men yo pou ke peyi an li menm pa avanse. An kèlke segond, fè yon ti pale avèk nou. Ou se direktè lekòl, akote de politik w ap fè, lekòl la pral ouvè pòt li 7 septanm k ap vin la, tout paran ap plenyen, pa gen mwayen. Èske ou menm ou prè pou ouvè pòt lekòl ou 7 septanm? Bon, e sa se edikatè a k ap pale. E mwen prè, e tout dispozisyon o nivo de direksyon lekòl lan, manm direksyon lekòl lan, nou deja prè pou nou ouvri pòt nou. E nou menm nou trè konsyan, nou gen yon peyi kote ke m kapab di se 2 dènyè ane sa yo nou gen chans boukle yon ane akademik. Sa vle di ke nou pa kapab tout tan pa bay timoun yo chans pou yo fin wè pwogram yo. Nan lòt peyi se 156 zè, 200 zè, ou konprann ke timoun yo wè nan yon ane akademik. Epi isit li menm li pa kapab, e dèfwa se anba redi nou jwenn yon 100 zè konplè. Donk se pou yon fason pou nou di ke nou menm nou prè kòm edikatè pou lekòl ouvri, men sepandan moun san konsyans yo, dakò, e nou kapab di opon pa vle lekòl lan ouvri, fò nou onèt. Si n ap gade, lè nou di opon nou vle di Konsèy Elektoral Pwovizwa lan. E di Konsèy Elektoral Pwovizwa la, tout moun konnen li gen patwon l ki se Palè Nasyonal. Donk, e di opon ki ap pran dikte, ki son elèv, ki genyen pwofesè l anndan Palè Nasyonal. Donk, bon, tout moun konnen l, tande, tout moun konnen, e opon, lè w gade jiskaprezan gon trak, swadizan yon rezilta eleksyon ki pa janm siyen pa pèsòn, sa vle di yo pa vle asime l, se de fason aske pi devan pou yo tout ka retire tèt yo pou yo te di l, se paske pa t gen yon soulèvman, pa t gen moun ki te kanpe anfas ki fè ke yo te, yo, li pase. Dakò? Donk se yon fason pou nou di ke nou menm nou prè pou nou ouvri pòt nou, men nou tris tou de ouvèti lekòl lan pwobableman ki gen dwa pa posib. Fò nou klè, paske lè nou gade ansanm de kandida, pa bliye genyen fwon de kandida yo la ki siman pase a pli de 100, paske dènye fwa yo te a 96 kandida ladan yo, jodi an la m ap gade yon konferans de près ke yo bay la, e m ap gade ansanm de figi notwa ki sou panèl lan, franchman sa li menm li ban m enkyetid ke lekòl lan kapab ouvri, li kapab toutafè, paske se de moun ki gen de kapito deyò, de kapito ki envesti yo nan eleksyon, e ke jodi an, kòman ou konprann? Mwen menm mwen konnen on kandida nan Gresye pa egzanp. Misye genyen plis ke, an nou di minimòm 5 an depi li direktè jeneral meri Gresye. On nèg konsa li gon pase, on nèg konsa li gon sèvis l ap rann. Ou pa ka ba l 40 vwa non. Kèlkeswa jan l pa ka fè l. E manman misye fèt sot mouri la fwa dènyè, se yon kamarad mwen. Nan antèman an sèlman, moun mwen wè ladan l, moun sa yo se moun Gresye yo ye, yo vote l. Kantite moun k ap kriye pou granmoun sa a, ou konprann sa m di w la? Sa vle di se moun ki asime yo, yo se fanmi. Ou pa kab di se 40, bon antèman sèlman pa t gen 40 moun ladan l, ou pa ka ba l 40 vwa. Donk se de bagay ke moun yo imajine ke yo fè. Bon, mwen menm, imajine w kòm direktè dekòl nan premyè sikonskripsyon Pòtoprens, depi 20 tan, dakò, depi 20 tan, direktè dekòl ki pa janm fè yon pa ke nan premyè sikonskripsyon an, lekòl mwen toujou ye, k ap desèvi, ki aktyèlman genyen pli de 400 timoun nan yon pwogram ki p ap peye m yon goud malgre Leta a li menm li kondisyone l, men la ankò nou menm nou fonksyone maten e aprè midi pou nou wè pa ki fason nou kapab epole plis timoun posib. Aprè 12 janvye, nou fè yon resansman, nou resanse pli de 35 Fami, 35 mil, eskize m, 35 mil fami nan premyè sikonskripsyon an, kote ansanm de moun sa yo, yo adere avè n, se vre ke malgre nou ka repwoche Michel Martelly, prezidan Martelly de yon pakèt bagay, men sepandan nou kapab di pwogram Sigo an, pwogram Ti Manman Cheri an, etsetera, sa te pèmèt ke nou menm, Lè nou entegre pwogram sa yo, nou genyen 4 fwa, 5 fwa plis popilarite ke n te gen deja a. Ou ta di m ke gon eleksyon ki fèt nan premyè sikonskripsyon Pòtoprens, si Frantz Michel pa eli ladan n nan premye tou. Konbyen vwa ou te gen konsa la? Non, kòm yo pa t kontwole l, yo pa t kontwole ditou bilten. Yo pa t fè anyen menm, yo pa bay rezilta. Yo pa bay rezilta ditou nan premyè sikonskripsyon. Konbyen vwa ou genyen? Kote ou fè yo? Non, yo pa fè l menm. Nan, sou entènèt lan, yo sèlman mete sou nèt lan, Yon, yo pa mete pou yon kandida, yo pa bay rezilta. Yo sèlman di sou 250 biwo, genyen sèlman yon sèl pwosè vèbal ke yo jwenn. Se sa yo di sou li. Sa vle di, yo pa di kiyès ki te vote ladan l, kiyès ki pa vote ladan l, konbyen vwa, kiyès ki te gen, kiyès ki pa gen. Alò, se yon fason pou mwen di ke jodi an, si yon eleksyon ap fèt nan premyè sikonskripsyon Pòtoprens lan, se vre m genyen dot kòlèg direktè dekòl m konnen ki kandida nan premyè sikonskripsyon an. Men sepandan, pa rapò avèk Sifran Michel, m ba w garanti yo ka gran pase m, se vre. Men an tèm de sosyal, paske jodi an si prezidan Martelly li menm li la a, li kwè anpil sou mizik ki te, ke l te konn jwe anndan peyi a. Paske se sa, li kwè sou li. Li kwè de ansanm de popilasyon ki patisipe nan anbyans li. Ebyen se menm jan an, mwen menm si Frantz Michel, m kwè sou popilarite m ke m konstwi sou lekòl, sou edikasyon. Wi, se la ke se chval batay. N ap fini, nou gen kèlke 30 segond pou di nou egzakteman ou prè pou akeyi paran ki pa gen mwayen, k ap voye timoun yo lekòl ou a, ou p ap voye yo tounen? Si yo ta voye l 7 septanm, ou wè oktòb rive poko peye. Bon, nou, fòk mwen di w ke mwen genyen o nivo segondè, paske se yon lekòl ki fonksyone de premye ane fondamantal a la filozofi. E o nivo segondè, lè nou gade kriz anndan peyi an, pa rapò a lane dènyè, menm timoun elèv ki te nan men n lane dènyè, o nivo segondè, nou rele yo, nou voye tèks mesaj bay paran yo, nou di ke vi kriz ekonomik lan, nou desann pri an. Malgre pwofesè k te konn travay pou ou pou 30 dola lè, li di w l ap travay pou ou ane sa 35 dola lè. Men nou konsyan tou de kriz lan, paske avan tou nou se dè sosyal demokrat. Dakò? Sa vle di nou desann pri lekòl lan pou yo. Sa se yon fason pou n fasilite w. Lè w pran gouvèneman an, li di lekòl gratwit de premye a 2 a sizyèm ane fondamantal ke nou fè pati l, fò m di w ke jiskaprezan sou egzèsis 2014, 2015 a no jou, yo poko ban nou yon goud nasyonal. Sa vle di w se youn nan direktè viktim yo tou? Wi, wi. Yo poko ban nou yon goud sou egzèsis 2014-2015. Malgre tou, si w monte lekòl lan jodi an la, w ap jwenn ke si nou genyen 10 enskripsyon nou fè, tou le 10 se pwogram PSUGO pou lekòl gratit. Se yon fason pou nou di w ke pwogram nan li gen bon kote l. E m panse ke konseye prezidan Martelly jan ke nou souvan di l yo, e an nou di Nesmy Manigat m kapab di se youn nan moun ki fè plis dezòd anndan pwogram nan. E fò m di w, e si l ap gade m la, m ba w garanti l ap di ke pa t ap gen lòt bagay ke m ta di l ke sa m di l lan, se yon moun ki dezòd. Paske lè w vin jwenn yon pwogram yon prezidan fè k ap soulaje paran, e nan yon rankont ke m te ye avèk Nesmy Manigat, li te di ke manman l se yon pwofesè ke l te ye. Lè manman l pral fè kou, se sou yon bourik li monte pou l al fè. E lan kay lan, lè manman l ap antre, se te toujou avèk fèy papye manman l te toujou ap antre. Men jodi an, li pa ka trete yon pwofesè lekòl konsa. Li pa ka trete yon direktè lekòl konsa. Ok. Ebyen, Me Ti Franck, mèsi, bon travay. Se mwen ki pou remèsye w paske onètman mwen m panse ke travay sa ke n ap fè anndan sosyete, anndan peyi an, se yon travay pou nou kontinye fè. E mwen menm, chapo ba, paske mesye Dessources, fò m di w ke popilasyon an li bezwen ankadreman, e m panse ke jodi an, menm jan yo repwoche moun k ap dirije peyi an jodi an, men nou menm pou nou soti egzan ladan yo, pou nou pa pran menm repwòch yo, paske nou aple pou nou kolabore anndan peyi an, pou nou viv anndan peyi an, men pou nou viv ladan l, se jenès lan dabò pou nou bay bon jan ankadreman. Mèsi. Mèsi. Se te Mèt Siffrand Michel, kandida pou pòs depite premyè sikonskripsyon Pòtoprens epi an menm tan ki se direktè yon lekòl ki pote non li, Siffrand Michel, ki ap desèvi kominote premyè sikonskripsyon. Sanwete, sanmete. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv dezyèm sòti jounal lan pou semèn nan. N ap wè demen pou yon lòt jounal.